Ekonomi ayisyèn nan repoze jodi a sou twa pilye frajil, transfè dyaspora a, enpòtasyon masiv e debouyadiz popilè lan. Se pa yon ekonomi striktire, men se yon ekonomi de survie. Nou konsome prèske tout sa ke nou pa pwodui, e nou pwodui prèske anyen de sa ke nou konsome. Diri an ki nouri dè fami soti de, an di de Louisiane, e rad yo soti an Chin, e siman, materyo de konstriksyon soti de la Repiblik Dominikèn, e medikaman yo soti an Ewòp oubyen yo soti an End, ze yo avèk poul lan soti de la Repiblik Dominikèn, machin yo soti an Azi, pwodui alimantè yo ki ap vann nan sipèmache yo soti dèzetazini. Ayiti vin tounen yon peyi enpòtatè pa defo, pa pa estrateji, men paske Leta pa janm konstwi lè fondasyon don pwodiksyon nasyonal dirab. Sektè prive a li menm, twò souvan, li rete konsantre antre kèlke fami ki kontwole lenpòtasyon, la distribisyon e pafwa lè pri. Nan yon peyi nòmal, sektè prive a envesti, li inove, li ekspòte, li kreye dè zanplwa. An Ayiti, yon pati enpòtan de sektè prive a pwoteje mache li yo, li defann maj li e li prefere enpòte ke pwodui paske enpòte pli senp, mwen riske, pli rantab e politikman pwoteje. Repiblik Dayiti abandone l. De lòt kote, jenès irbèn nan ap siviv nan yon ekonomi enfòmèl ki satire. Peti komès, moto taksi, vant o detay, brikolaj, mache nwa. L ap chèche yon anplwa ki pa egziste, yon fòmasyon ke l pa ka peye, yon posibilite pou l rantre tèt li nan yon sistèm ki p ap tann ni. L ap viv adekouvè kòmsi lavni an te deja ipoteke. Sektè atizanal la li menm ki poutan rich de talan, didantite e de potansyèl, pa jwenn mache. Atizan yo pwodui mèveyezman mye ke tout peyi vwazen yo, men yo pa gen rezo, yo pa gen finansman, yo pa gen soutyen lojistik. Peyi a prefere enpòte dè objè estandadize plito ke valorize pwòp kreyatè li. Nou transfòme kapasite nou an dekorasyon touristik olye ke nou fè avèk yo yon endistri nasyonal. Konsa, Ayiti ap viv a kredi. Sèlman a kredi, ekonomi l kenbe gras o transfè de Ayisyen k ap viv lòt bò dlo, ki reprezante yon pa jigantèsk, enòm de du PIB, alò ke mouche Leta li menm, li pa gen yon baz fiskal fyab. E lajenès ap viv a dekouvè, li depann dè zanvwa, li depann dè petites astuces, de la débrouillardise, san filè sosyal, san sekirite, san orizon estriktirèl. Se yon ekonomi ki efondre san l pa tonbe, yon ekonomi ki sispann, ki rete debou paske le peuple haïtien refize mouri. Si tranzisyon d'ordre et de dignité ke n ap pwone a li dwe reyisi, l ap oblije kòmanse pa transfòme ekonomi depandant sa an ekonomi kreyatris. Ranplase la production nationale au cœur du projet de société, libere peyizan an, akonpaye antreprenè a, finanse atizan an, fòme lajenès epi, m ka di, kase definitivman sik sa de la rente et du monopole. Paske yon nasyon ki pa pwodui anyen, pa posede anyen. Ni ekonomi l, ni souverènte l, ni pwòp avni l. Ayiti se osi la fracture psychologique. Yon pèp ki pa kwè nan pyès moun. E sa ki pi grav nan frakti ayisyèn nan, se li pa politik, teritoryal ou ekonomik, li psikolojik.